Prezidan rele m nan maten pou l di m a Joe fè yon ti monte kote m. M monte m al jwenn li, e prezidan di m, a, yè swa m pa ka dòmi. Madanm mwen gen pwoblèm, paske la yo anonse li ke yo fèmen kont an bank li yo bloke, e kay ke l gen, gen pwosesis ki an kou pou fè sezi sou kay yo. Pitit li yo ki nan inivèsite, m tande yo pral pran yo nan inivèsite an pou yo depòte yo. Donk se son de gangstè. Alò gen pwoblèm. Li di Joe, definitivman la, m rele w pou n ka pran yon desizyon. M di prezidan, ki desizyon, prezidan? M pran kandida k eli. Ki desizyon nou pral pran la, prezidan? Mwen di m pa konprann, prezidan. Prezidan di e ke definitivman fòk nou retire Jude nan eleksyon. M p ap kapab mwen menm pou m aksepte ke 2 anbargo fèt sou mwen alafwa kòm premye minis e kòm prezidan. Paske te gen youn ki te pran lò Aristide, epi kounye a la pou yon lòt vin pran ankò sou mwen la a, m p ap kapab aksepte sa. Se 1. 2, mezi k ap pran la yo, mwen menm pèsonèlman, m pa ka sipòte yo. Paske presyon an twò fòt sou mwen. Fòk nou retire Jude nan eleksyon an. Epi pou nèg yo pibliye rezilta eleksyon yo vle a. Kèlke tan aprè, li di nou fò w fè yon nòt. Epi nòt sa a, nou desann nan ministè enteryè avèk Paul Antoine Bien-Aimé, Jean Joseph Molière, Kelly Sébastien, epi te gen Ti Pouchon, Michel Clérié, senatè Clérié, epi pou n al prepare nòt la pou n anonse ke pou n voye l bay Judy Brutus, pou Judy Brutus gentan fè nòt la sikile nan l'OEA, pou di ke Jude abandone, retrè l fèt, li deziste. E sètensi ke nou fin fè nòt la. E Jude dans tout ça? Non, Jude, nou pa melanje Jude nan bagay la menm. Li pa konn anyen? Jude pa konn anyen. E sa k fè Jude par la suite, isi a menm, Jude te li yon nòt epi l di nou vann li pou yon pla de lantiy. Vwala.